Videyo a just diferan jodi a. M swete w gade m jiska lafen koz m pote pou ou 3 bèl kesyon pou poze ti fanm w ap koze avè l la ou pa janm ka bon. Sekrè a se ke ou pa rantre nan may li ase ak bèl ti kesyon yo. M p ap fè twòp kòmantè e m p ap blame w. M jis vin reyalize ke se pa fòt ou si w fè plis ke 2 mwa ap koze ak yon fanm ou pa janm ka bon. Ou jis potko ap swiv mwen. Se senp. Avan n rantre nan sijè videyo a, si se premye fwa ou dekouvri chanèl la, byenvini isi a, nou pale de sediksyon epi relasyon fanm ak gason. Si sijè sa yo enterese w, abòne epi like, sa trè enpòtan, jis pou pa rate okenn nan videyo m pral pote yo. Lover boy mwen yo, ann ale! Tande m lover boy, avan w poze yon fi kesyon ou dwe make sure ke w te gen yon ti konvèsasyon enteresan avè l. Ou pa ka nik parèt ou lage kesyon an tankou se yon leson w t ap resite pou li. En en, pa fè sa. San n pa pèdi tan, nou prale pou premye kesyon an. Premye kesyon, Ki 3 bagay ki ka fè w fon jounen ap ri? Kesyon sa pèmèt ou konnen ki bagay ki ka mete l nan mood li. L ap fè l raple l de bagay ki te konn fè l ri, l ap ba w chans pou konvenk li pi byen, koz ou pral jwe sou sa pou w pran may li men. Nou prale pou dezyèm kesyon an kounya. Si w t ap gen pou w reviv yon jou nan vi w, ki jou l t ap ye e kijan sa te ye? Kesyon sa pèmèt ou konnen yon bon moman l te pase nan vi l. La w ap fè l tounen nan pase kote l pral santi l byen pou l pale de moman an. E lè se ou ki poze l kesyon sa yo, se bon pwen l ye pou ou. Chak l ap pale avè w, l ap santi l byen. Twazyèm kesyon kounye a. Si m te ka li nan lespri w kounye a, kisa m t ap jwenn ladan? L ap pèmèt ou konnen sa k ap pase nan lespri l. Silvouplè mesye, kesyon sa yo pa poze l ak fanm ke w fenk jwenn nimewo l. Kesyon sa yo dwe poze l ak fanm ke w konn abitye pale pandan menm yon semèn deja. Fòk ou te abitye pale avè l pou l mache sou fanm. Sinon, fanm nan ka wè w nan yon fason ki p ap bon pou ou ditou. Ebyen, videyo a fini la wi lover boy mwen yo. Si n te renmen l, like epi kòmante. Si w nouvo, abòne epi aktive klòch la. N ap wè nan yon lòt videyo. Lover boy avi.